Sa w gen demwazèl, sa k pase w? Sa w gen, fò w pale avè m non, di m pwoblèm ou, sa w gen demwazèl? Hein? Pale avè m non, di m ki pwoblèm ou genyen, sa w genyen demwazèl? M ka ede w? Di m non, di m ki pwoblèm ou, sa w genyen menm? Yo kidnape m. Yo kidnape w? Ki kote yo kidnape w la? Lòt bò a. Wi, yo kidnape m. Pandan m ap tann moto m vin lakay mwen, yo kidnape m sou plas la. Epi y ale avè m. Gade yon peyi mesye. Men sa k pase menm, lè aprè yo kidnape w la menm, ou pa janm gen yon paran ki konnen ki kote w te ye, pa vre? M rele paran m. Li vin ak kòb la epi yo touye l. Sa w di m la? Yo touye l, yo pran kòb la. Ay kaka. Ay pa kidnape ankò. Lè fini e pa mwen sèlman non. Gen moun toujou? Gen yon ti pitit ki rele Jay k ap pede kriye. Men fout. Yo kidnape l. Sa w di m la? Ey, Jay la e pitit mwen li wi. Pitit ou? Yo rele m nan telefòn, yo mande m 300 mil dola pou yo ban mwen l. Lè m rele yo m pa ka jwenn yo bak non. Epi tou, yo la avè l wi, yo pa ret nan baz la avè l non. E sa k pase? Èske w pa konn moun yo? Ou pa konnen yo? Gen youn ki rele Son. Men kaka. Gen youn ki rele Neyou. Gen youn ki rele John avèk Black. Yo kidnape m. Ok. Ou di m konsa, fanm ou nan te pran kòb la vini, yo tiye l. Sa vle di ou vle fè m santi baz la rèd, pa vre? Ou p ap ka al pou kont ou non. Kòm si ou p ap ka mennen m kounya? Ou p ap ka ale jodi a. Epi tou yo pa ret nan baz avè l. Yo deplase a ti pitit la? Wi. Men sa k pase, èske si m al lakay mwen ansanm avè w, ou p ap ka retounen nan baz la avè m nenpòt lè m prè pou m tounen nan baz la mwen? Petèt n ap fè sa, men pa jodi a. Paske yo pa la. Yo pa la, se yon kou m fè m sove. Men yo p ap jwenn yo jodi a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale, m ap sipòte w, ann ale. Dakò. Gade tenten mesye. W ap chome kont baz la, e pa vre? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tounen la. Ti Black, sa k gen la menm? Oh, John, m poze patnè m, sa k gen la menm? Ah, ou konn. Poze. Yeah. Black, se ou m ap chèche byen lontan la, mwen m pa ka twouve w nan baz men. Sa k gen menm? W ap chèche m? Yeah. Enben pa mwen, John. Men se sa k fè m rejwenn ou la menm. Yeah, sa k gen la menm? Kòman bagay yo ye menm? Bagay yo ye? Yeah. De ki bagay ou vle pale menm? Monchè, m vin kote w la menm se konsènan de jan baz la fonksyone m pa konprann. Jan baz la fonksyone ou pa konprann? Dat m kite baz menn. Kòman w ap vin mande, w ap vin poze m kesyon de baz la menn? Black, m pa t konnen si w te kite baz. Ou pa t konnen? Jamè. Mwen avèg monchè. Jan je m kale la ou panse m avèg? Yo, di sa w vin di an menn. Ok, kòm ou di m pou m di sa m vin di an. Black, m rive nan baz m pa wè Adlove, sa k pase menm? Ou rive nan baz, ou pa wè Adlove? Yeah. Epi se mwen ou vin mande? Wi, m rive nan baz la, m pa wè Adlove, m ap chache Adlove, m pa ka wè Adlove. Lè m rive, m wè Neyou ki kouche k ap benyen nan sann. Ou ka di m sa k pase? Yo, ou ta vin di m w ap ban m yon blag menn, pou m te ri menn. Jodi m ap ba w blag la la, ou wè m sanble yon blagè. Oh, ou di m ou rive nan baz ou pa wè Adlove, ou wè Neyou ap benyen nan sann. Ah, sa se mwen ki ta pou mande w li wi menn. Kòman sa? Wi. Pase baz sa mèt la, m kite l byen lontan menn. M pa konn anyen k ap. Ou pa gen konsyans se ou menm ki fè Adlove sove ou tiye Neyou? John, ou konn sa byen menn. Ou konnen m pa ka pè w e m p ap janm pè w. M pa mande w pou pè m tou. Ou wè sa w ap di an la menn? M pa konnen menn. M pa fè okenn dout non. Se ou menm ki tiye Neyou menm wi. Mwen ki tiye Neyou? Ya. Sa w deside fè ou menm? Black, ou wè, m p ap tiye w non. Ou p ap tiye m? Sa misye fè la? Ah Black wi menn. Black ki bagay konsa? W ap di m Black? Ap benyen mouda w a bal la wi menn. Oh mwen m ap kase tout dan nan djòl ou baz. Gadon kaka. Gade travay John mesye, ap vin rale ti zam sou mwen. Oh ou konnen men ba ti bagay, ti presyon sa yo mèt la m pa pran ladan yo menn. M pa mete m nan pozisyon pou m tiye w la, e sa k fè w ka pran zam nan nan men m? M konnen ou te baz mwen deja. Epi w rale zam sou mwen? M rale l. Men se pa konsa pou fè bagay yo menn. Ou pa gen dwa antre nan baz pou detwi tout moun sa yo. M pa jwenn Son. Depi byen lontan m ap chèche Son, m pa ka jwenn Son. E Neyou mouri, Adlove sove. Kòman bagay yo fèt konsa? Ou pa jwenn Son? Yo men, Jason. Sa w ap pale a menn? Misye pou mwen mèt la, misye, nèg sa pa egziste ankò non. Kòman sa? Misye te vin tcheke m mèt la, misye vin fè frekan avè m, misye ap rale ti mouchwa wouj li bay, l ap souke. M di misye nèg Akayè m ye menn. Men nèg sa mèt la, m pa kwè misye menn. Daprè ou la, panse misye ap viv toujou? Misye p ap viv, sa k pase l? Misye mouri? Misye ka al pann tèt li menn. Oubyen fè yon machin kraze l. Oubyen l al fout neye tèt li nan lanmè menn. Jan w di m nan la, nèg Akayè pa manje anyen frèt menm? Anyen frèt patnè m. Waw. Bagay cho sèlman nou manje menm. Sa vle di ou vle fè m konnen se pa ou k tiye Neyou, men se ou k tiye Sonn. Bon, de preferans se mwen k tiye Sonn. Mwen k tiye Sonn. Men afè Neyou ak Blòf w ap di an la mèt la, m pa konn anyen de yo menn. E m p ap janm konn anyen de yo menn. Black. Ay sa w mèt la, se ou pou m ta mande menn. Black, ou konn sa m vin di w jodi an la? Kòm ou di m ou pa nan baz, mwen menm m ap kenbe Jay, tande. M ap kenbe Jay. Pandan w ap pale a la, John, jodi an la mèt la p ap pase m pa mete w nan cho non. Kòman w ap mete m nan cho a? M ap rele manman Jay wi menn. Rele manman Jay? M ap fè l konn ki kote Jay ye. Oh! Y ap vin nan baz pa m nan? 300 000 dola sa mèt la, ou p ap jwenn li non menn. Kòman m fè p ap jwenn li? Ou p ap jwenn li, paske m pral met tout kaka chat nan lari menn. M ale avè w. M ale avè m, a kisa? Mwen, e Black, e Black ki devan w la. M pa vin pou m pede pale avè w la non Black. M prale, m ale avè w. A kisa? A dwèt ou? Bon mezanmi nan menm. Ou pa konnen m gen manch toujou? Ou gen manch toujou. Anben ok. Oh, paske ou konnen m ap ba ou l menn. Jiska mentnan mèt la, m pa gen pwoblèm avè w non. M gen pwoblèm avèk sa n ap fè mesye. Pou krim n ap fè. E pa krim m ap fè non, mwen menm se travay m t ap travay, yo mennen moun ban mwen. Travay w t ap travay. M gen nimewo telefòn manman Jay, m ap pran telefòn, m rele manman Jay mèt la pou m ba l tout verite menn. Ok patnè m? Black, kòman w fè bagay yo la menm? Kòman m fè bagay yo? Jan m di w lan menn. Al fè wout ou mèt la. M pa t panse w te ka fè l konsa non. Epi veye sa k pral rive pou ou a menn. M pa t panse Black te ka fè bagay yo konsa non men. Black kraze baz nèt nan men mwen. Alo? Wi, alo? Madam? Wi, se kiyès? Wi, se eleman ou te kwaze lè w t ap chache timoun nan ki te di ke l ap ede w la wi. Oh, eleman m te. Ok, m wè kiyès, kòman w ye? M anfòm wi. M panse nan moman sa e mwen ki ta pou mande w kòman w ye. Ebyen, kanmenm m di w li. Ebyen, m gen yon bagay pou m di w wi. Wi, kisa l ye la? Kòm ou te di m se moun Koray ou ye, W ap pase sou ray la. W ap rive nan gon gwo machin ki kanpe nan yon lakou. W ap pase nan bouda machin nan, w ap swivi ti koridò a k ap mennen w kote m kanpe a, anba pye mango a pa dèyè a. Vin kote m, mwen gen yon bagay pou m di w. Ebyen ok, m ap vin jwenn ou. Ok, dakò madam. Adlove, chita non. Merci, mesye Kenny. Wi, Adlove, di m non, kòman ou santi w kounye a? M anfòm wi, mesye Kenny, malgre sa k te fin pase a. Ok, m remake sa. Bonjou, mesye. Bonjou, madam. Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Mwen la. Ap kenbe. Ah wi. Bon madam, èske ou konn rezon ki fè m fè w vin kote m la? M pa konnen non. Poko di m. Ebyen madam, rezon ki fè m fè w vin kote m la, se verite m vle ba ou de pitit ou an ke ou genyen ki pèdi an. Verite? Ebyen m ap tande w. Avan tou, m pa bliye remèsye w non. Ok. Paske, m sonje lè m te sove anba men moun yo, se ou m te kwaze, ou te dakò mennen m lakay ou. Bon, sa pa yon pwoblèm, Adlo. Sa e travay pa nou. Ou konprann? Byenke lè w te pran m nan, m te toujou santi, m te toujou santi lavi m an danje. Men pou kounya, m santi lavi m kontinye gras a ou menm. Ok. Bon, se pa yon pwoblèm, Adlove. Bon, pandan w vin la, Adlove, m byen kontan paske m gen kèk kesyon pou m poze w. Tankou? Ou sonje ke nou te kwaze deja? Wi. Mwen te, nou te fin pale, epi ou te vire w ale. Mwen te rele w ankò. Wi. M te pran yon ti tan, ou te menm mande m si m te gen yon bagay ke m ap di w. Depi lè a, se verite m te vle ba ou. Men, m te yon ti jan wè sa, sa yon ti jan twò brèf. M te jis mande w si w gen yon telefòn. Epi jis ban m nimewo a epi m a rele w. Ebyen depi lè sa madam, pou mwen m santi m p ap viv. Paske se papa pitit mwen ye, mwen konnen nan ki sitiyasyon ke w ye. Si se mwen ki te nan plas ou, mwen konn tout sa ke m t ap andire. Ou wè nan moman m ap pale avèk ou a la, pitit lan te nan men m, mwen remèt li. Paske se te pou Sonn mwen t ap travay. Pou Sonn ou t ap travay? Wi. M pa konprann, ki jan de travay? Jodi an la madam, mwen jis vle ba w tout verite. M t ap renmen Adlove pou w di m, nan lè nèg yo te pran w nan, ki kote ou t ap sòti, nan ki pozisyon yo te jwenn avè w e a ki lè tou aksyon sa te pase w? Bon, mesye Kenny, se pandan mwen t ap soti yon kote, mwen te kanpe bò plas lan, m t ap tann moto pou m vin lakay mwen. Epi se konsa m wè yon premyè moto pase, mwen kanpe l, li ale. Lè m voye zye m, m wè yon dezyèm moto ap vini, m kanpe l, se konsa lòt moun ki te dèyè moto a, li fouye yon sachè nwa nan tèt mwen, epi yo mete m sou moto a, y al avè m. Pwoblèm peyi wi. Men, m pa t wè pyès kout yo te fè avè m. Sèlman lè m te rive a, yo te mete m chita. Bon m di w bagay madam. Èske w konn kiyès mari w la ye? Kòman èske m konn kiyès mari m nan ye a? Ebyen m ap di w sa jodi a, mari w la se yon gwo gang. Kisa? Li se yon gwo kidnapè. Mari m nan se yon gwo gang, yon gwo kidnapè? Sa di wi. Yon moun ke ou fè konfyans. Ou pa t konn tou sa de li. Ebyen madam, m jis vle ba w tout bagay yo paske m p ap kenbe w pou twò lontan. Men bòs lan pa t la, nan demen li vini, yo prezante m, yo prezante l mwen menm. Kiyès ladan yo menm ki bòs la bò? Bòs la rele Son, mesye Kenny. Epi mesye Kenny, sa k pi rèd la, yo fin fè m bay nimewo paran m pou yo ka libere m. Yo fin pale avèk paran m, yo di pou m pote 70 mil dola, 50 mil ayisyen, 20 mil ameriken. Pou mwen menm mesye Kenny, m panse paran m poko janm vini pot kòb ba yo. Epi se pandan y ap fè yon diskisyon wi, m kòmanse ap aprann tout sa k pase. Sa k pase konsa menm? Oh mesye Kenny! Bon m di w bagay anplis madam, ou wè menm nèg moun sa yo m ap di w lan la, moun sa yo se krim sèlman y ap fè. Mwen m pa t ap kapab ladan l. Yo kidnape yon lòt ti dam yo mete nan baz la. Yo pale a paran ti dam nan. Paran ti dam nan pote yon lajan vini. 50 mil dola ayisyen, 20 mil dola ameriken. Yo ta pran kòb la apre sa yo libere ti dam nan. Yo tiye paran ti dam nan. Jiska mentnan la ti dam nan nan men yo. Ebyen, m tande tout sa w di a. Mèsi anpil. Lè w pa konnen, ou wè yon moun ou pa janm konn kisa l ka fè. Ebyen Black, mèsi anpil wi. M pap kenbe w twòp non. Ou mèt ale al kot papa pitit ou an, di l pou l met gason nan tay li, pou l kapab rekipere pitit li an. Ebyen ok, mèsi bokou. Dakò madam. Dakò. Pòte nou byen wi. Mèsi. Dakò. Bon, Jezi, m panse kounya la kè m libere. Paske m t ap viv a twòp strès. Jodi a m bay manman pitit lan verite yo. M panse kounya m santi ke m anfòm. Mèsi bokou. Sa t pi dwòl la mesye Kenny, se yon kouzen m ki rele Wood mwen te rele pou l pot kòb la vini. Ok. Epi, m wè yo poko janm libere m. M panse kouzen m nan poko vini. Se pandan y ap fè yon diskisyon, m ap aprann kouzen m nan pot kòb la vini, yo tiye l, yo pran kòb la. Tèt chaje Adlove. Magda, ou di m ou bezwen m, mwen vin kote w. Kounya m wè w tankou moun chat pran lang ou pa ka pale, ou fè m pè wi pitit. Manou, m te di w m ap vin kote w, men ou vini. Manou, ou konnen gen bagay lè w pa t atann yo, lè yo vini, ou oblije pran yo jan yo vini an. Sa k gen la menm? Manou, Jane ap chèche nan tout bra, nan tout raje. Ki moun ou konnen Manou k mete nou nan sitiyasyon sa a? Kiyès menm Magda? Manou, moun m pa ta panse ki ta fè m aksyon sa a. Sonn ki mete m nan sitiyasyon sa a. Sa w di m la Magda? M poko janm sezi konsa. Yon blag w ap ban m la oubyen se yon reyalite? Manou, m pa ka fè blag. Manou, bagay sa fè m tèlman sezi. Lè m aprann konnen bagay sa piti, m sezi, m pa t janm panse se Sonn ki te ka mete m nan sitiyasyon konsa. Epi sa k pi rèd lan, li toujou ap fè sanblan ke l ap chèche Jay ansanm avè m. Epi manti, se mannigèt li l ap regle. M te pale w wi Magda. Ou pa t twò konprann. Depi sou jan m te wè nèg sa, li pa t sanble bon moun ditou non. Kisa Sonn pwòp mari w pran pitit ou li kidnape l. Bon kounya kiyès pran moun fè konfyans nan mond sa? Pwòp mari w, pwòp moun k ap dòmi dèyè do w li pran pitit ou li kidnape l. Bagay sa di wi. Li pran Jay, li di papa Jay gen lajan pou l fè lajan. Men Manou si m te koute parabòl ou yo, m t ap m t ap gentan dekouvri Sonn wi. E depi lè m wè Sonn te rele m nan tout sikonstans sa yo m ap nan tout bagay sa yo m ap andire la. Sonn gen kè l rele m, l ap vin di m pa lave pou li, m pa fè manje, menm yon ti bo, alevwa m ta rive fè lanmou. Bon l gen madanm, e tou nòmal pou l mande w pou fè lanmou avè l. Epi, men longè l wi, w a konnen kè l bwa de pa kat. Pa gon san pou ti gason an non, konn kòman w te fè avè l ou menm. Tout sa w pa konnen Manou, w toujou tande granmoun yo di w li pi gran pase w, si m te konnen m pa t ap janm tonbe la. Magda, jan m te wè pantalon l t ap pase anba pla pye l la, m te gentan wè sa a pa t on moun. Epi w konn sa k pi tiye m nan? Nan tout moman sa yo m ap travèse a, lè w al moute kabann li kouche, wonfle tankou kochon. Epi l te konn afè l wi, lè l rete, o Magda w pral chèche dye, ou pa sesi, ou pa sela, mete m cho. Epi poutan mannigèt li l ap regle. Bon, jan m wè do l ploye, w a konnen e mimoz ki mal fri a. Mannigèt sa yo l t ap mennen Magda? Serye Magda sa a? Sa resi fè m sezi. Madan pitit se jan ka. W a sonje m pale w Magda. Se manman avèk papa wi ki leve timoun. Si w te koute konsèy mwen yo, ou pa t ap tonbe nan bwa de pa kat sa w tonbe la non. Ou gen rezon Madan. Bon. M pa t janm konn si Sonne t on move bòpè l te ye. Men Magda, degaje w. Bon, kote Sonne menm? M gen semèn depi m pa janm wè l. Rele l sou telefòn, li pa pike. Magda, w tèlman fè m sezi la. Ou wè mwen? M pa gen mennaj, m pa bezwen sa ditou non, paske yon jou li ka pran m tou li kidnape m tou wi, paske e toujou menm yo menm nan, menm ras sonn yo, a nen lwa konnen e nen pinokyo a. Magda, m pap rete non, m prale wi, paske ou fè m sezi anpil. Ebyen ok mama. Pran kouraj wi. Koute konsèy mwen ba ou yo wi. Wi mama. Mwen ou pa janm vle koute m lè m pale avè w. M pa t janm panse se Son ki te ka fè m aksyon konsa. Kòman w ye la? Ou konnen nou la n ap lite, e ou menm? Mwen la Kenny. Kenny m vin kote w la pitit, se yon bagay m vin esplike w. Ebyen pale avè m Magda. M pa wè kòman pou m kòmanse e kote pou m fini nan bagay sa. Sa l ye konsa Magda? Sezisman Kenny. Men m ap di w li jan m ka di l. M ap tande w. M ap lage l. Kenny, ou sonje epòk lè n t ap chèche Jay an? M raple m. Yon lè m t ap fè wout moute. Pandan m t ap fè wout moute a, m te rankontre avèk yon jenòm. M te rele l, m ap mande l enfòmasyon. Pandan m ap mande l enfòmasyon, m mande l èske l pa wè yon timoun ki enkoni nan zòn nan pou mwen. Li di m non. Men pandan m ap vire, li rele m, li mande m nimewo m. Li di m a nenpòt lè je l ta tonbe sou yon timoun, l ap rele m pou m konnen si e li menm. Avan yè, telefòn mwen sone. Pandan telefòn mwen sone, m pran apèl lan, li di, Madam? M di, Wi, kiyès sa? Li di m, Se jenòm ou te kwaze ki te pran nimewo w lè w t ap chèche timoun nan. Li di m ka wè w? M di l pa gen pwoblèm. Pou pi rapid. M rive al jwenn li. Epi, lè m rive, li di m, Madam, m rele w pou yon bi byen detèmine. Li di, Ou te di m w ap chèche yon timoun. Yon ti gason k rele Jay. M di, Wi. Kounye a la, li di m konsa, Ou konn kote Jay ye? M di, Non, m chèche tout kote, m pa janm jwenn li. Li di, Ebyen, madam, m prè pou m ba w tout laverite. Kòman sa l di w l nan men n? Jay se nan men nou l ye nou baz. M di Jay nan men nou nou baz, kòman Jay nan men nou nou baz? Li di wi. Li di, ou ka devine kiyès ki mete Jay nan baz lan? M di Jay s on timoun li ye. Se Son ki pran Jay. Men kaka. Men kaka. Son mari w? Li kidnape Jay. Wi Magda. Li rive nan baz la, li di, li di ou gen lajan, ou gen byen. Li pran Jay pou ka fè lajan sou tèt. Magda, ou ka remake m sezi, pa vre? M fè sanblan ke m sezi, men pa sezi m sezi vre, paske son sa, m tande l deja. Pa gen pwoblèm avè l. Men m potko janm ka jwenn avè w pou m te esplike w bagay sa. Magda, ou ka wè a ki tip de moun ou te ye, pa vre? An pasan, kot misye? M gen semèn pase m pa janm wè l. Ya, bon travay. Magda, èske w ka raple w, malgre ou te fin divize ansanm avè m, tout mande m te mande w pitit la ou pa t vle ban mwen l? Ou konnen Magda? Adje! M wè tout sa m ta fè. Men Magda ou sonje m al lakay ou, m di w m ta boule kay, m ta fè sesi, m ta fè sela, men m pa t vin arive fè yo, ou vin pale ansanm avè m, m eseye konprann ou. Magda, ou konnen jiskaprezan m genyen nan tèt mwen, fè m santi se ou menm avè Son ki ta fè konplo avè pitit mwen an pou fè m depanse lajan. Adje! An! Se Son ki pran pitit mwen an. Li bezwen fè lajan sou mwen. Mayko, chita non papa. Monchè mèsi man. E monchè baz, m vin lakay ou man, so m vin regle tout bagay pou ou. Ok. Se sa m te pwomèt ou depi oparavan, èd pa m toujou la pou ou baz. Monchè m konn sa Mayko. E monchè ou vrèman fè m sezi lè w rele m ou di m konsa ke ou jwenn kontwòl pitit la, se bòpè pitit la menm ki mete l an kaptivite baz. Ya, tout bagay nan menm. Monchè m pap ba w manti men nou vin ak materyèl pou ou la, ou konprann, byen antandi ke m pap ka al ansanm avèk ou, ou konprann. Sa w di m la Mayko? Ou wè sa? Avèk li menm, w ap jere tout bagay. Non kounya m gen bagay nan menm. Si. San pitye baz. Oh, m ap fè bagay. Yo, sa e chouchou m li ye. Ou konn sa. Monchè pa gen pwoblèm Mayko. Oh. Li gen 3 grenn anndan l baz. Shit man. Fout misye yon grenn nan tèt. Lè misye tonbe, aprè sa gade kaka l avèk lòt 2 a. Monchè jodi a mwen e zanmi m ou ye vre. Ah monchè pa enkyete w monchè. Monchè m pap rete non paske m pral nan tounaj mwen. Monchè pa gen pwoblèm baz. Degaje w baz. Respè bro, pa gen pwoblèm. Ok man. Yeah. Yeah. Dakò. lontan men, m poko ka jwenn kòb sa toujou men. Sa papa Jay ap fè konsa? E paske l wè m pa anvi tire misye k fè sa. Yo friz. Oh shit! Sa k gen la menm? Oh, depoze misye atè. Ban m pitit mwen. Ban m yon. Ya, sa k pase? Ou ka eksplike m rezon sa ki rezon l ye menm? Ou pral konn jòj. Ou bliye? Ou bliye m, nou fin kidnape m, e ou menm fin kouche m, w ap pale, w ap di m pa dous. Yo, ou raple w te rankontre avè m, pa vre? Ya, m te rankontre avè w menm. M te menm mande w, èske w pa rankontre ansanm avèk ti pitit sa pou mwen? Ou ban m manti, ou di m ou pa konn timoun konsa, ni ou pa wè l sou chemen w. Epi tandiske se nan men w te ye. Se menm kò kidnaping nan, se sa n ap fè sèlman, pa vre? Men se bòpè timoun nan ki te ban m kenbe l. Bòpè timoun nan te ba w kenbe l? Wi. E mwen menm, kiyès ki te kidnape m? Mwen menm a Neyou. Ou menm avèk Neyou, epi tou, w ap akize bòpè a sèlman? Sa vle di ou pa ladan l? Epi ou menm fin kouche m, w ap di m pa dous, pa vre? Shit, e pa manzè ban m kalòt man. Yo, fèmen dan w la man. Kalòt sèlman w ap pran? Kòman sa? Ou pral pran plis toujou, baz. M pa konprann. Sa vle di w ap peye tout sa w te fè yo. Yo, dlo kò w pral benyen kò w jodi a, baz. Ou ban m manti. Men nou vin pou mwen. Pitit mwen nan men w, epi tandiske w fè m ap chache l, pa vre? Se nan menm rezo a ansanm avèk kò gang parèy ou. Jodi a la, baz, n ap fini a misyon sa. M kwaze avè w, m ap mande w si w pa wè yon timoun nan zòn nan mwen. Poutan pitit mwen te anba zago. Ou te menm arive pwomèt mwen kalòt. Ou di w ta souflete m, èske jeran timoun ou ye, èske w ap jere timoun epi pitit mwen te anba zago. Gad figi w, bann vòlè, w ap peye sa chè. Dlo kò w pral benyen kò w. Pale m tande w. Paske m ta vle tande w dènye fwa. Patnè m, frè m, m vrèman konprann. Tout sa k ap rive m yo la, se akoz de Sonn ki fè yo rive m la. Sa k sot pase a, m konprann li. E si Sonn pa t yon move bòpè, l pa t ap janm rive m. Se sa k fè m nan kondisyon sa. Gyèt manman w, ou p ap janm fè sa ankò. Gade lè l atè a. Nan dènye soupi w la, gyèt manman w. Ou p ap janm fè sa ankò. Gyèt manman w. Mèd. Vakabon, konsa pou ta mouri. Are you all my personal dreams? Kenny, mwen reyalize se manman pitit ak papa pitit ki leve pitit. Vrèman, Magda? Wi. Bon, Magda, m pran sanm pou m tande tout sa w sot esplike m la. E ou sot di yon bagay la ki vrèman touche m. Se lè w di, si se te ansanm avè m pou w te ye, kouri moute desann nou sot fè la yo, ou pa t ap ladan l. Paske vrèman m pa t ap janm pran pitit mwen an, pou m al kaptire l pou m vin fè lajan sou ou. Bon, lè m vini pa reyalize, m wè tout sa w sot di yo se byen. Ini nou ansanm pou nou fè edikasyon pitit nou an, pou nou leve l, m panse se meyè solisyon. M panse pa gen plis pase sa. Se jounen jodi a, se met yon tèt ansanm pou n bay Jay sa l te bezwen nan vi sa. Ok Magda? Ebyen, Magda, mwen swete w byenveni. Mèsi. Lakou a te vrèman manke w Magda. E ou menm ou te manke m. Ou konprann? Bon, Magda, kounye a la, m panse li klè e li senp pou nou fè sa k rele yon tèt ansanm, pou n al pran bagay ke w genyen lòt bò a pou w vin lakay ou. Paske la se kay ou li ye. Ou konprann? M panse li bèl pou tout moun ki ki t ap swiv relasyon ke nou te genyen an, e tout sa ki sot pase, ki pa t fè nou byen yo, pou yo pran yon egzanp de sa ki gen la kounye a. Mwen renmen w anpil, Magda. E mwen tou, Kenny. Mwen renmen w. Tande?